Alò, bonswa, bonswa Facebook, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Tout sa ou dwe konnen de pastè Rico Rémy se son non onèt, w ap wè lè rezo sosyo monte sou Facebook ap pale l mal, ap kritike l, ou pa janm wè l pran mikwo pou l ap bay repons. Misye se yon nèg ki byen edike, li gen anpil entèlijans, li fòme bon gwoup, li fòme dè jèn, dè jèn gason, li tire yo nan vye bagay, li fòme yo. Kèlkeswa pozisyon ou wè yon moun, kèlkeswa pozisyon yon moun ou wè nan Nan Shekina, li te kè tout. So misye gen rèv, li gen vizyon. Li pa gen ti panse laplipa pastè genyen yo. Li gen gwo vizyon. W ap wè li travay an ekip. Anben sa l reyalize a, m te tande anpil lòt ki t ap blablabla blablabla. Kounye a yo wè lè yo t ap pale l mal de ofrann Salomon, yo t ap kritike l, yo wè ki travay li fè. E sa l reyalize nou poko jwenn, nou poko jwenn yon Ayisyen fè sa l fè la. M bat bwavo pou Homme de Dieu sa, Gregory Toussaint, Pastè Gregory Toussaint. Felisitasyon, bon travay, kenbe la pa lage. Ou gen gwo vizyon. Ou leve figi pèp ayisyen, ou leve yo. Se pou tout ayisyen kèlkeswa tit yo, kèlkeswa relijyon yo, t ap monte rezo sosyo pou y ap pale de ou, pou y ap leve w byen wo pou glwa Bondye, pase ou fè bèl travay, bèl bagay. M felisite misye anpil. Misye pa janm pran mikwo pou l ap bay repons lè y ap pale l mal sou rezo sosyo. Se konsa yon homme de Dieu sipoze aji. Lè lòt lidè ap kritike l, voye pwen, ou pa janm wè l pran mikwo l ap bay repons. L ap travay. Nou wè vizyon an? Nou wè bèl rèv li reyalize? Olye moun sa yo ki t ap kritike l, t ap pale l mal, olye yo vin mande eskiz pou yo di bon travay li fè, gen ki di poukisa l pa t pran kòb sa l al fè yon bagay Ayiti. Jan Ayiti ye la, yo jalou yon kadè yo met dife nan afè w, nan bagay ou. M felisite misye anpil. Kenbe la Pastè Greg. E ou menm, kèlkeswa tit ou, kèlkeswa kote ou bat pou tout sa w ap fè, fè l byen. Pa gad sou kritik Ayisyen. Ayisyen, laplipa de yo se pye palmis, yo pa dakò pou lòt pye bwa grandi, pouse bò kote yo. Ok? Kisa ou dwe konnen? Tit la m di kisa ou dwe konnen de Pastè Gregory e m ap pale w de lòt bagay. Ou menm ki gen fwaye w, mari, madanm, kèlkeswa jan sa ye, youn respekte lòt, paske nou pa konn kote Bondye ap mennen nou. Pa gad zanmi k ap imilye w. Ok, yo gen dwa ap imilye w sou konpòteman w, sou atitid ou, sou jan bagay yo pa tèlman yes, ou konprann? Just rete fokis. Fokis, rete kwè nan sa w ap fè, ok? Pa dekouraje, lavi p ap di w. So respekte madanm ou, respekte madanm Chita, ba, depi se bagay lòt, e m pa vle kenbe l nan men. Se yon pwoblèm. Ou menm k ap sèvi Bondye, sèvi Bondye fidèl, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, kèlkeswa sikonstans lan. Ok? Kenbe pye Bondye, rete kay Bondye, pa janm dekouraje. Ni sa, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, rete fèm. Si nou tande pastè, e temwayaj pastè Grégory, a madanm ni, kote Bondye, kote yo t ap dòmi. So, kounya, Bondye leve yo. Se pou pèp ayisyen an kanpe avè yo. Pou jan Bondye leve yo. Ok guys. M pa kwè kèlkeswa relijyon moun nan, kèlkeswa tit moun nan, nan moman sa, olye pou yo ta kanpe pou yo felisite travay sitwayen sa, yon ayisyen nan kominote a, nan Florida, ki kon tabènak konsa, nan tèt ansanm. Nou wè ayisyen ka reyalize bèl bagay nan tèt ansanm. Ka fè gwo mèvèy dan lemond antye. On bagay lemond antye ap gad la a, tabènak pastè Grégory konstwi a. Lòt pastè yo ki pa gen tèt ansanm, mete tèt ansanm, pa achte youn sou lòt. Nou gen bèl rèv pou nou gen vizyon pou fidèl yo, pou yo pa kwense. Se pa lè w ap mal manje, lè w ap mal dòmi, w ap sèvi Bondye non. Salomon, on òm de Dye l te ye. Samyèl, apot Pòl, nou chonje? Òm de Dye l te ye. Bondye konn pran moun byen ba, leve yo byen wo. Kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon w ap pase, rete fèm, rete kay Bondye. Moun ap imilye w, swa ou gen yon sitiyasyon ou pa ka fè tèl bagay, ou pa ka teke fanmi an, timoun yo pou ba yo manje, ou pa ka peye kay la, ou pa ka achte machin, se bòs w ap pran, se bekàn, se yon moto. Rete fidèl, rete kay Bondye, pa janm dekouraje. Paske w ap sèvi yon Bondye fidèl. Rete kay Bondye, fè Bondye konfyans nan tout sikonstans. Li pa janm dekouraje. Bondye se yon Dye fidèl li ye. Ok. Lè w dekouraje, lavi, lavi p ap di w. Lavi p ap di w, piga w janm dekouraje a lavi. Ou pa konn kote Bondye pral avè w. Ou menm kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon w ap pase, swa Ayiti, kèlkeswa peyi kote w ye a, piga w janm dekouraje, fè Bondye konfyans nan tout sikonstans, nan tout sitiyasyon. Ok? Bondye beni w ou menm ki kite sa w ap fè a, ou monte sou live mwen. Ou p ap regrèt. M gen bon konsèy pou ou, bon ti koze pou ou. Sa w ka fè a pandan w Ayiti, pandan moman yo ye la, fè l, fè l nòmal, fè l pwòp. Fè sa k dwat. W ap travay a yon moun, pa manyen sa k pa pou ou, pa touche sa k pa pou ou. Tout sa w ap fè, fè l dwat. Kèlkeswa peyi kote w ap ye a, mennen bak ou byen. Lè Bondye fin leve w, pou moun pa lonje dwèt sou ou. Oh, m sonje entèl, misye te fè tèl bagay wi, misye te vòlè kòb mwen, misye te achte tèl bagay li pa t peye. Ah, misye te ban m mato. Pa bliye ou gen yon Bondye fidèl, yon Bondye gran w ap sèvi. Èske ou wè kote Bondye rive a pastè Gregory? Ou wè jan Bondye leve l? Chak moun k ap sèvi Bondye, Bondye toujou gon kote lwen pou l ale avè w. Bondye se yon Dye fidèl. Li di Bondye pa janm manje kouraj moun. Li pa pwovèb kreyòl sa nou gen? Anben, tout sa w ap fè, fè l byen. Sèvi Bondye, ret kay Bondye, sèvi Bondye fidèl. Fè Bondye konfyans nan tout sikonstans, nan tout sitiyasyon. Piga w janm dekouraje. Lavi a gen dwa ap fè w malmennen, trennen, ou pa ka reponn a bezwen fanmi an, a bezwen fwaye a. Ou pwofesè, ou pa ka travay, dlo a w ka vann, ou reziyen w vann dlo a. E gen yon moun k ap, Bondye ap voye yon kòbo sou wout ou pou sòti nan vann dlo a, yon lè pou gen pwòp biznis pa w. Ok, travay la ou ladan ou pa renmen l, Yon lè Bondye ka retire w nan panche avèk blan pou gen pwòp biznis pa w. Fè Bondye konfyans. Nou menm Ayisyen laplipa de nou sispann panse ti, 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 panse wo, panse gwo, n ap sèvi yon gwo Bondye pase mezi w pran Bondye a. Se konsa l ye nan lavi w. Ou pa ka ap sèvi yon gwo Bondye fidèl w ap panse ti bagay. Gen anpil ki di se lè tèt ou mare, lè w ap manje mayi mounen blanch, lè w ap woule yon bokota toutan l an pàn avè w, w ap pèdi travay, pase travay, ou ret nan pran bòs yo panse se lè sa w kretyen poutan manti. Epi nèg k ap di w sa yo, se lè w ap mal manje, mal dòmi, kay ou pa ka peye, ou pa ka dòmi. Ou wè cha, ou pa wè chato nèg sa yo? Ou pa wè pitit yo? Ou pa wè machin y ap woule? Epi w ap koute nèg sa yo k ap di w se lè w ap mal dòmi, w ap mal manje, lè tèt ou. Ka gon moman eprèv w ap pase, men pa pou toutan. Ou pa wè, ou wè Jòb? Ou pa wè tout sa l te genyen? Li pa t vin pèdi tout, li te fè Bondye konfyans, Bondye pa t ba l plis toujou, Bondye pa t beni l. Plas la. Ok. Sèvi Bondye fidèl, Pastè Gregory Toussaint yon homme de Dieu, m felisite l, bon travay. Homme de Dieu honnête, sage. Ou chanje nan lè w ap sèvi Bondye nan tout don yo. Gen ki gen yon sèl, gen ki gen 2, gen ki gen 3, gen ki gen 4. Bondye pa gen pwoblèm avè w. Tankou Salomon, lè Bondye te di l kisa l ap pou l beni l, li te di l ba l sajès. Wè Salomon nan tan pa l la, l te rich, li te e lajan atè. Li te ba l, li te mande Bondye sajès. Lè w gen sajès, ou konprann, kèlkeswa jan moun nan ye, tip de moun nan, lè l vini, ou konn kijan pou resevwa l, ou konprann. Sèvi Bondye, kenbe pye Bondye, ret kay Bondye, pa janm dekouraje. Se yon moman w ap pase nan lavi w, pafwa gen, pafwa levanjil la gen lekòl ladan, men e pa toutan w ap rete, w ap sòti yon lè. Yo gen dwa ap fè w desepsyon, ou pa ka peye kay, ou pa ka dòmi, ou pa ka manje, w ap panse, w ap di kèt mesye, gad jan bagay yo ye. Men yon lè, w ap sot ladan yo. Menm moun ki t ap imilye w la, Bondye ka ba w mwayen pou w ede li. Bondye gran. Syèl la ak tè a, se li ki kreye l. Èske yon moun ki t ap woule tèl machin, li pa t renmen l, lè l pran pasyans yon lè, ou pa wè l ap woule machin rèv li a? Se ret kay Bondye, fè Bondye konfyans, sèvi Bondye fidèl kèlkeswa jan sa ye. Bat pou pa mele nan okenn sos, ou gen dwa ap soufri, w ap mouri grangou. Pa fè vye bagay pou manje, pou pa egrèt demen lè Bondye ap fè w manje, lè w ap jete manje, pou pa egrèt pou di, a mesye o, si m te fè Bondye wont nan moman sa a, gade jan m t ap, gade jan Bondye leve m. Pase Bondye gran, ou gen dwa Ayiti la w ap soufri. Yon moman w ap pase yon etap ou pa ka manje, ou pa ka dòmi tèlman w ap panse, ou ap mèg, w ap di kèt, m gen yon diplòm m pa ka travay, peyi a pa ofri, leta pa ofri moun anyen, gad jan m ap soufri. Pa ale nan tenten, pa ale nan okenn move zak, rete, Bondye ap voye yon kòb ou sou wout ou, l ap leve w. Ou pa konn ki pa ki moun l ap pase pou l fè yon wout pou ou. Kenbe Bondye. Rete kay Bondye. Sèvi Bondye. Tant ou ka aprann, aprann. Tant ou ka met konesans sou, met konesans. Pa chita pou pa aprann anyen. Depi ou gen, Bondye ba w mwayen posib pou aprann, pou fini lekòl la, pou pran yon kou, pou aprann tèl bagay, aprann pale yon lang, fè l. Pa rete chita kwaze de ponyèt. Pa rete sou kont leta. N ap sèvi yon Bondye fidèl. Ou konprann? Nou wè jan Bondye leve homme de Dieu a, Bondye leve pastè Gregory Toussaint. Men yo pa gen anpil moun ki pa konn pase l, y ap kritike l. Y ap di sot konstwi yon tabènak pou 60 milyon dola. Men yo pa wè lè l t ap nan lè l t ap dòmi ti kote kwense li menm a madanm ni, yo te imilye l. Men yo pa konn pase li. Ay Bondye toujou pran moun byen ba pou l leve yo wo. Bondye toujou pran moun kote moun pa wè yo. Moun yo imilye yo, moun yo pa wè yo. Bondye toujou leve moun sa yo pase lòm gade sou aparans, lòm gade sou figi, lòm jije anpil. Ou menm si w ka sèvi Bondye, Bondye fè w gras pou sèvi l, sèvi l. Piga w twò eklere nan levanjil pandan yon etap, ou pa ka rete toutan pou w ap dòmi yon kote nan yon kwen. Lè yo leve, premye lè yo leve se sou ou pou yo janbe, pase ou menm ou poko fin dòmi, pafwa se ou k pou leve avan. Yo lwe w yon chanm kay, y ap meprize w paske ou pa ka peye l. Yon lè wa gen pwòp kay pa w tou, wa lwe moun chanm kay tou. Kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon w ap pase, fanmi abandone w paske ou pa genyen, ou pa ka ede, fè Bondye konfyans, sèvi l fidèl paske li gran, pa gen anyen l pa fè. Bondye se yon Bondye ki gran, li fidèl, li reyèl. Kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon lavi, ret kay Bondye, pa janm dekouraje. Ou gen dwa nan fèm, ou p ap ret nan fèm nan pou toutan. Ou p ap ret nan fèm nan pou toutan. Yon lè se ou k ap, Bondye ap ba w kle pa w, kle kay pa w, pou w anfème moun. Men lè w anfème lòt moun, piga w imilye yo. Desepsyon w pran kay moun, pa bay lòt moun ni lè Bondye leve w. Lè w te atè a, Bondye leve w, li mete w byen wo, piga w janm desann lòt moun lè l fin leve w. Lè Bondye sòti anba tab la avè w, li sòti byen ba avè w, li mete w byen wo, toujou bat pou desann ou menm, pou imilye w avèk anpil sajès, avèk anpil lanmou. Pa imilye lòt yo, ba yo fòs, ba yo kouraj, lòt sa yo ki nan yon soufrans, nan yon doulè, yo santi yo pa kapab, yo imilye yo, pase lavi vle fini avèk yo, yo di kèt mesye, lavi, lavi, lavi sa vle fini avèk yo, vle pote yo ale. Fè Bondye konfyans. W ap sèvi yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki gran. Ou menm zanmi sa te di l ap kanpe avè w, lè l rive tèl kote ou wè l li pa kanpe avè w. Gen dwa e pa li Bondye vle pase, Bondye vle pase pa yon lòt moun. N ap sèvi yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki gran, kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa moman, li avè w. Yo gen dwa nan asanble w ap mache a, poutèt ou pa gen tit, swa ou pa p woule tèl mak machin, swa ou pa gen tèl bagay pou reprezantab, yo imilye w. Pa gad sou sa, sèvi Bondye. Yo gen dwa pa wè w, yo gen dwa pa wè w, yo gen dwa pa wè w kote legliz la kote w ye a, yo gen dwa pa wè w nan asanble kote w ye a, yo gen dwa pa wè w kote w nan zòn kote w ye a. Rete fèm, rete konekte, rete kay Bondye. W ap sèvi yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki gran. W ap sèvi le lion de la tribu de Juda. Ou wè Daniel? Daniel, ou chonje Daniel? Yo lage l nan fòs de lyon. Ou panse lyon yo te ka devore l? No. Pa bliye Daniel se yon ti lyon li ye. Papa l se wa dè wa, lion de la tribu de Juda, li se yon ti lyon. Lyon yo pa ka devore Daniel paske Daniel se yon ti lyon. Li sòti nan lyon. Ou konn tande pitit tig se tig, piske Daniel, papa l se lyon, wa dè zanimo. Anben son ti lyon, li sòti nan lyon, son ti lyon, lyon pa ka devore l, lyon yo oblije tounen zòrye l, Daniel. Wè 3 òm yo, Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo jete nan founèz la, ki yo chofe l 7 fwa 77 fwa. Lè yo gade yo yon katriyèm òm, dife a pa ka boule nèg yo. Pase chèf dife a, li di, lè w nan dife a m ap avè w, lè w ap travèse lanmè a, nan dlo a m avè w. Sa vle di, nèg yo pa t ka boule vre. Nèg yo sezi, yo wè Lepè, Lefis e Sentespri, Jezi, an pèsòn, yo yon katriyèm nèg. Lè nèg yo pa gon ti plim ki sou po yo k boule. Ebyen, sa yo fè? Yo panse se piyay. Y al eseye, yo menm yo boule. Bondye di nan dife a m ap avè w. Nan lanmè a m ap avè w. Lè nou wè Li fann lamè wouj an de pou pèp Izrayèl pase. Pa gen anyen Bondye pa fè non. Jòb, tout moun abandone l, tout moun imilye l. Yo imilye Jòb. Tout moun, menm madanm Jòb vin trayi l. Pou gwo Bondye l ap sèvi a, Jòb di non, m gon Bondye ki fidèl m ap sèvi. Menm lè tout bagay ale, tout bagay fini, se Bondye ki te ban mwen yo. Ke non l beni, ke non l egzalte, ke non l glorifye. M ap rete avèk Bondye m nan menm lè m pa gen anyen, menm lè m rete a pye atè, menm lè m rete san yon rad sou mwen, m ap rete avèk Bondye sa ki konn pran moun nan pousyè, ki mete yo chita pami lè gran, ki restore moun. Kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon w ap pase, se Bondye ki konn moun. Ou gen dwa nan yon gwo pwoblèm, nan yon sitiyasyon ou pa ka reponn a bezwen fanmi w, ou pa ka reponn a bezwen timoun yo, ou pa ka reponn a bezwen madanm, ou pa ka reponn a bezwen mari, kèlkeswa sikonstans sitiyasyon an, fè Bondye konfyans. Ou gon Bondye ki gran w ap sèvi, ou gon Bondye ki fidèl w ap sèvi. Li di l pap janm abandone w, li pap janm vire do ba ou. Fè l konfyans. E l di si w chèche l, w ap jwenn li. Zanmi m yo, kenbe Bondye fèm. Ok? Rete kay Bondye. Gen moun ki pa konn pase pastè Gregory, jan l t ap trennen, jan yo t ap imilye l, kote l t ap dòmi nan yon kounouk, kote yo pa t wè l. Yo pa pase ansyen, ansyen, ansyen ti kounouk kote l te ye, temwayaj kote Bondye sòti avè l. Men yo plis ap di li depanse 60 milyon dola pou l konstwi yon tabènak. Yo pa wè kote l te ye a lè l t ap soufri, jan Bondye leve l. Jan legliz pwotestan yo, anpil ladan, pifò, pafwa lemond, legliz plis kritike w ke lemond. Yo toujou ap di ofrann Salomon. Sa l ap fè a kòb sa, ap kase ponyèt moun. Pa bliye Bondye, Bondye se yon Dye damou, men fò n pran prekosyon. Nou menm, k ap moute rezo sosyo, k ap pale pastè yo mal, k ap pale lidè yo mal, fò n pran prekosyon. Bouch ou wè, Labib di pito w beni ke w modi. Bouch ou wè w pran w ap pede fè, w ap sal non lidè a sou rezo sosyo, w ap fè moun kritike l. Bouch sa k ap pale a, Bondye e li k mèt bouch la, e li k te mèt pawòl, li ka fè w bèbè wi. Pran anpil prekosyon a moun k ap kritike legliz, k ap kritike pastè, k ap kritike lidè. Pran anpil prekosyon nan bagay sa. Se Bondye ki te fè moun nan pastè, se li ba l konesans, entèlijans pou l travay, pou l reyalize yon bagay. Si ou yon lidè ou pa ka kreye fason sa pou w konstwi tabènak Bondye mande w la. Fèmen bouch ou, Bondye rele chak moun nan fason pa l. Èske w te wè Pòl te preche levanjil menm jan avèk Filip, menm jan avèk Etyèn? Ou kwè chak preche levanjil fason Bondye rele yo? Ou chanje defen Telò? Ou pa wè yon levanjil li t ap preche? Moun still ap tande l. Bondye te rele l konsa pou l te preche konsa. Enben si Bondye rele lòt moun nan lòt fason, pa kritike. Nou menm lòm nou renmen jije, pa jije. Bondye abitye pran moun nan pousyè byen ba pou l leve w byen wo. Yo kapab imilye w pou yon kay, yo gen dwa ap imilye w paske w pa ka manje, y ap imilye w paske w pa ka gen yon bon abiman pou al legliz la. E swa e sou bekàn ou al legliz la, swa e sou moto. Yon lè l ap ba w machin nan. Yon lè ou ka gen pwòp avyon w. Pa gen anyen Bondye pa fè. Ou ka gen avyon prive w. Panse wo, panse wo, paske w ap sèvi yon gwo Bondye ki wo. Mezi w pran Bondye a, se mezi sa l ap ye nan lavi w. N ap sèvi yon gran Bondye, pa gen anyen l pa fè. Li fann lanmè. Pou yon nèg kase yon wòch e dlo ap sòti ladan pou pèp la jwenn dlo pou yo bwè. Lajounen, lè èlmi an sòti pou l pran yo, Bondye kouvri pèp la. Nou sonje konbyen tan pèp Izrayèl te fè t ap soufri? E menm jan Ayiti. Ayiti gon pwofesi sou li. Mwen m te kwè l pa lafwa. Bondye moutre m li 2 fwa. Depi w wè yon moun ap pale de Ayiti mal, m pa kanpe avè w, m pa kanpe bò kote w. Pase sa k ap fèt la, se Bondye k ap fè l pou Ayiti. Menm lòt nasyon pral leve drapo yo pou yo di se Bondye k fè l. Se pa lòm ki fè l. Mwen menm nan nasyon pa m nan, nan jenerasyon pa m nan, se pou m wè jan Bondye pral leve Ayiti pase. M te kwè l pa lafwa, Bondye fè m wè l 2 fwa. Depi lè sa m konfime, m pa kanpe a moun k ap pale Ayiti mal, p ap janm anyen bagay, m wè se blablabla w ap blabla. Ayiti tèlman Bondye ap leve l, lòt nasyon ap sezi, y ap etone, y ap di, kijan sa fè fèt? Epi Bondye moutre m yo pran drapo a, y ap flote, y ap bay Bondye glwa pou jan Bondye leve pèp sa, leve nasyon sa. Kèlkeswa kote w ye Ayisyen, kèlkeswa kote w ye nan lemond antye, y ap fè w pase mizè, kèlkeswa nan peyi w ye, kenbe dinite w, sèvi Bondye. Sispann benyen nan labou, sispann benyen nan dlo santi. W ap sèvi yon gwo Bondye, yon Bondye ki pwòp. Èske sa k fèt la, Bondye fè a pastè Gregory Toussaint la, èske dyab ka fè l? Èske manbo ka fè l? Èske vye lwa tenten sa yo ka fè l? Bagay sal sa yo moun ap benyen nan labou dlo santi. Èske sa ka fè l? Se sèl Bondye ki ka fè l wi. Yon bagay ki pwòp ke lemond antye ap gade, lemond antye ap gade. Ay, se Bondye ki fè l. Bondye renmen kote k pwòp. Ou ka nan yon chanm kay, ti chanm kay ou a, kenbe l pwòp. Pase lè Bondye ba w chato a, ou ka kenbe l pwòp tou. Jan w kenbe ti chanm kay la, pa rete ladan sal. Rete, pase ou pa ka rete nan yon ti kounouk pou toutan. Fò w gen chato pa w. Frè m, sè m, ou gen dwa pran desepsyon, kèlkeswa jan l ye. Fanmi imilye w, zanmi imilye w, paske yo pa janm ba w bòn nouvèl de ou. Yo di, tann dat m konn misye, misye toujou ap trennen. Bon, sa k pase misye? Yo gen dwa ap imilye w, w ap wè zanmi ki te konn pale avè w, tèks avè w, rele w nan telefòn, pliske yo konn sitiyasyon w, pliske yo konnen ou pa janm, tankou yo, tann dat yo konnen w, ou pa janm ap fè siksè. Yo gen dwa pa vle kontakte avè w ankò, yo gen dwa pa vle pale avè w ankò, y ap imilye w. So ou menm rete, bat pou clean devan Bondye, pou pwòp devan Bondye nan moman sitiyasyon yo, nan moman pandan y ap bese w, pandan y ap yo imilye w, yo pa wè w, yo di sa a m pa rekonèt li, sa a menm a, lavi fini pou li. Kenbe Bondye, kèlkeswa sikonstans sitiyasyon fanmi w ye. Bondye konn restore fwaye, Bondye konn restore fanmi. M te vini pou m pale nou de Pastè Gregory, m tou touche lòt pwen sa yo. Pase pafwa ou prepare yon tit, e de tit la ou pral pale, epi Bondye menm vire bagay yo. Pase gen dwa nan yon moman, gen yon moun gen yon sitiyasyon, yon sikonstans l ap pase, pou l ta fini avèk lavi. Epi Bondye chanje bagay la. Pase se Bondye l ye. Pase tout moun k ap sèvi Bondye, bouch moun sa yo se pou Bondye, li fè sa l la avèk yo. Li vle pou l di yo sa yo, sa l vle. Ou gen dwa prepare yon tit, ou gen dwa prepare yon mesaj, ou gen dwa prepare yon sijè, ou pral pale sou li, epi Bondye menm vire bagay la. E Bondye granmoun, li fè sa l vle. Gen dwa bil la twòp pou ou, swa bil machin, bil kay. Kèlkeswa bil la, ou pa ka manje paske w ap travay, fò w di w p ap travay. Fè Bondye konfyans, bagay la pa ka rete konsa. Nou gen yon Bondye fidèl, aji fò, epi fè aksyon. Si w ka al aprann, aprann. Si w ka met lang sou ou, met lang. Si w ka al nan biznis la, al nan biznis lan. Ou pa konn ki wout Bondye ap pase avè w. Ou ka pran diplòm nan nan kèlkeswa domèn nan. Pran diplòm nan. Depi l nan bon kondisyon, ou p ap fè chemen kwochi. Pase lè Bondye pran w byen ba, lè l vin leve w, kalkile w si w t ap, si e dlo sikre w te konn jwenn Ayiti, ou pa konn jwenn pen. W ap dòmi grangou, leve grangou, pafwa w ap fòse bwè dlo pou dòmi, paske pa gen manje, ou pa gon moun k ap lonje men ba ou. E kounye a w t al fè tenten, ou t al fè tenten, fè grimas, al kouche a yon patwon, al vann kò w pou de twa dola. Men lè w vin wè manje w ap jete, w ap di kèt m egrèt, m pa t tann Bondye, m egrèt, m egrèt Poukisa m t ap tande mesaj yo, poukisa m t ap tande pawòl Bondye konn pran moun nan pousyè, Bondye pran moun byen ba l leve byen wo. Poukisa m pa t tann Bondye, m t al fè tenten, m t al vann kò m, m t al dakò avèk patwon sa pou m te ka woule machin sa, pou m te ka woule moto sa, pou m te ka jwenn biyè davyon sa, pou m te ka jwenn viza sa, pou m te ka jwenn paspò sa. Poukisa m pa t tann Bondye? Kounye a, sa ap domino pou lavi. Lè w antre nan konsyans ou jan Bondye gran, Bondye toujou rete fidèl, se nou menm lòm ki enfidèl. Kèlkeswa sitiyasyon, sikonstans fanm w ap pase, yo imilye w, yo pase bale sou ou, yo pase mòp sou ou, yo di a sa a, li egare l ye, li sòt, li pa gen konesans. E sa k fè lòm ap meprize l konsa, lòm l ap pase mizè konsa. Fè Bondye konfyans, sèvi Bondye, sèvi Bondye, sèvi Bondye. Epi aprann, met konesans sou ou, aprann, aprann, y ap bay, y ap bay, y ap bay fòmasyon sa, y ap bay nan bon kondisyon, ka al aprann li, aprann li. Si w pa gen kòb pou w aprann li, ok, m dakò, men si Bondye ba w mwayen, ou ka aprann kondi, kondi, ou ka aprann, kèlkeswa domèn nan, aprann. Ou pa konn kote lavi pral avè w. Epi pa janm imilye moun, pa janm krache sou moun, pa janm imilye moun pase pou moun sa pou l pa site, pase lòm nan li pap kenbe byen ou te fè pou li a non e l ap sonje sa w te konn di l nan moman sitiyasyon l t ap pase, nan moman eprèv li t ap pase l ap sonje sa yo, li pap janm sonje byen jan w te, jan ki byen, ki jès ou te fè avè l. Kèlkeswa domèn, fwaye, sikonstans, sitiyasyon moun nan ap pase, pa imilye l. Si Bondye fè w gras ou pa nan domèn nan, ou pa nan sitiyasyon an, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi, se pa bon w pi bon pase l. Se pa, se pa, se pa pi, pi espirityèl, pi, pi, pi konesans ou gen plis pase l. Se Bondye k fè w gras. Kenbe Bondye fèm. Rete kay Bondye. Sèvi Bondye. Fè Bondye konfyans. Si w te prete 10 dola nan men moun nan, kou 10 dola tonbe nan men w remèt li l. Pa wè l 10 dola twòp, pase nan ou te nan yon moman, li te ede w, ba l 10 dola l, ba l 20 dola l, ba l kòb li te prete w la. Ou te nan yon sitiyasyon yo prete w kòb la, ou sòti nan sitiyasyon an. Pandan l tonbe nan men w, pa wè l twò bèl pou al fè grandizè, sesi, pou w te gentan al achte tèl mak tenis, tèl mak mayo, tèl mak rad, remèt kòb la. E si l te di w li pa genyen, grangou te tiye w? Grangou tiye moun. Gen moun ki pa, gen nan peyi la moun ap mouri grangou. Ou konn Ayiti gen moun ki pap mouri grangou pase moun pa lonje men ba yo, yo pa gen parenn, yo pa gen marenn. Yo pa gon kote pou yo foure men pran pou yo ka manje. Grangou ap detwi moun. Ou menm Bondye gen dwa mete w nan yon peyi w ap jete manje. Men pandan w gen mwayen an ede lòt la, ede lòt la tant ou ka ede l pandan w gen mwayen an ede lòt la pandan w ka ede l. Mwen di nou mèsi nou menm ki te pran ti tan, ki t ap tande mwen. M konnen gen anpil bagay nou ka fè, nou ka ap gade nan moman sa pase Facebook, YouTube, rezo sosyo yo, gen anpil bagay nou te ka fè rechèch. Nou pran ti tan. Mèsi, ke Bondye beni n, ke Bondye jete gras li sou nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni fwaye nou, ke Bondye beni. E kèlkeswa sikonstans yon fwaye ap travèse nan moman sa, m deklare nan non Jezikri, ekonomikman, finansyèman, materyèlman, fizikman, espirityèlman, m deklare dan le non de Jezikri, m deklare pa le san de Jezikri, ke pwoblèm sa rezoud avan ane a fini dan le non de Jezikri. M deklare se tèt ou ye, ou pap janm ke dan le non de Jezi. M deklare se anlè ou ye, ou pap janm anba, se anlè w ap toujou ye dan le non de Jezi. M deklare se premye w ap toujou ye, ou pap janm dènye, pa le san de Jezikri ki te koule sou le bwa di Kalvè a, m deklare se anlè w ap toujou ye. M deklare w beni, m deklare tout sa bouch ou di, yo beni, ke yo akonpli nan non Jezikri. M deklare tout sa e moun ap di e de fos e kont fanmi w, kont fwaye w, ekonomikman, finansyèman, materyèlman, fizikman, kèlkeswa domèn nan, m deklare kèlkeswa plan y ap fè, ke yo san zefè dan le non de Jezikri. M deklare w beni, m deklare w beni, pitit ou beni, mari w beni, madanm ou beni, manman w beni, papa w beni, fanmi w beni, zantray ou beni, tout sa w genyen beni, machin ou beni, kay ou beni, e pèsonn pa ka manyen sa Bondye bay. Sa Bondye bay, li bay li nèt. M deklare w beni nan minit sa ou menm k ap swiv mwen. Ke Bondye beni w, ou menm ki te pase sou live la. E ou menm ki pa sou live la, ke Bondye al touche w, ke Bondye al beni w, kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon w ap pase, ke Bondye al touche w, ke Bondye fè mirak, mèvèy. Dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, m deklare lapè nan fwaye sa, m deklare lajwa nan fwaye sa, m deklare siksè nan fwaye sa, m deklare viktwa nan fwaye sa, m deklare kè kontan, m deklare siksè, viktwa finansyèman, viktwa ekonomikman, viktwa materyèlman, viktwa fizikman, viktwa espirityèlman, dans le nom de Jésus, dans le puissant de Jésus, m deklare lapè, lajwa, viktwa, kè kontan, tout sa ki bon yo, m deklare yo nan fwaye yo nan minit sa, dans le nom de Jésus-Christ. Sa yo ki fiyanse, ki poko marye, ke Bondye fè wout pou yo, pou yo marye. Paske Bondye pa dakò plasaj. Bondye vle pou nou moun marye pou yo nan kay. Ke Bondye al voye kòb ekonomikman, finansyèman pou fwaye moun sa yo ki fiyanse pou yo marye dans le nom de Jésus-Christ. E fwaye sa yo ki gen pwoblèm ekonomik, ki gen pwoblèm kote pou yo dòmi, ki gen pwoblèm, kèlkeswa tip pwoblèm nan, m deklare dans le puissant de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, ke Bondye ale touche yo, ke Bondye ale vizite yo, ke mirak fèt dans le nom de Jésus. Ke mirak fèt kounya dans le nom de Jésus. Ke mirak fèt. Sa Bondye fè pou homme de Dieu a, Pastè Grégory Toussaint, li ka fè l pou ou, li ka fè l pou fanmi w, li ka fè l pou, li ka fè l kèlkeswa tit ou ye a, kèlkeswa domèn ou ye a, Bondye ka fè l, sèlman panse wo, pa panse ba. Ke Bondye beni w. Rete avèk gras Bondye. Rete avèk pouvwa Bondye. Rete avèk lanmou Bondye. Rete avèk sajès Bondye. Rete avèk imilite Bondye. Lè moun ap pale w mal, lè moun ap imilye w, rete avèk anpil sajès, anpil lanmou. Gad tout moun nan menm dimansyon. Pa imilye lòt la paske w wè l p ap travay. Pa imilye lòt la paske w wè l pa gon edikasyon, kijan pou l pale a moun, kijan pou l resevwa moun lakay li, kijan pou l akeyi moun lè moun vin lakay li, kijan pou l pale a moun lè moun nan pale avè l lèd. Lè moun nan tèkste yon mesaj pou l ta fè l fache, pou l fè l pase yon move jounen, ke Bondye ba w anpil sajès, anpil lanmou. Ou ka pa gen milyon pou bay moun, men avèk yon pawòl damou, ou fè moun sa ap viv anpil tan. Ou ka pa gen milyon pou bay moun, men avèk lanmou, avèk lapè, avèk sajès, avèk yon imilite, ou ka fè moun sa kè l kontan pou jiskaske Jezi tounen. Kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon, ou menm Ayiti, kèlkeswa kote w ye an Ayiti, kèlkeswa kote w ye Chili, Brezil, Kanada, Lafrans, Etazini, nan tout peyi dan lemond, kèlkeswa kote w ye a, m deklare ke Bondye touche w, ke Bondye vizite w. Kèlkeswa maladi, dan le non de Jezikri, ke w te pran nan dòmi ou nan je klè, m deklare ke maladi sa sòti pa le san de Jezikri. Tèt fè mal, je fè mal, pye fè mal, vant fè mal, gòj fè mal, zòrèy fè mal, je fè mal, pa ka wè nan zye, m deklare ke yo efase dan le non de Jezikri. M deklare libète, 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 ke w resevwa l, ke w resevwa l. Libète dan le non de Jezi. Jan m kwè l pa lafwa, depi w kwè l, ou delivre, ou delivre, ou gen lapè pou lavi jiskaske Jezi tounen. Jan m kwè l pa lafwa, m touche w pa le san de Jezikri, m antre nan telefòn nan, m antre nan tablèt la, sou TV a, kèlkeswa jan w ap swiv mwen, kèlkeswa kote w ye a, m deklare pa lafwa, m deklare libète, m deklare lajwa, m deklare lapè, m deklare siksè, m deklare viktwa, viktwa, viktwa sou tout fòm dan le non de Jezikri. O, alelouya, dan le non de Jezikri, m deklare ke rèv ou yo reyalize, pwojè w yo reyalize dan le non de Jezi, siksè w yo, ke yo reyalize dan le non de Jezi, dan le pwisan de Jezikri. M deklare se pou Bondye beni w, se pou Bondye beni antre w, se pou Bondye beni sòti w, se pou Bondye beni lè w ap dòmi, se pou Bondye beni w lè w leve, se pou Bondye beni w lè w lekòl la, se pou Bondye beni w lè w nan travay la, se pou Bondye, alelouya, avèk ou kèlkeswa kote w ye a, nan machin, nan tren, nan avyon, elikoptè, sou bekàn, sou moto, apye, kèlkeswa. O, alelouya, dan le non de Jezikri, m deklare se pou Bondye beni w. Sou kèlkeswa fòm nan, dan le non de Jezikri. M deklare se pou tout kò w beni. Si yon moun touche w, yon moun ba w lamen, se pou l beni dan le non de Jezikri. Ke le Pè, le Fis, le Sentespri, alelouya, san Jezi ki te koule sou le bwa di Kalvè a, ke l antoure w Patou w ye, dans le nom de Jésus-Christ, m deklare ke moun ki beni w, ke yo resevwa benediksyon dans le nom de Jésus-Christ sou tout fòm. M deklare menm machin ke w ap woule, si yon moun touche l, se pou l beni dans le nom de Jésus-Christ. Lè moun manyen pitit ou, se pou l beni dans le nom de Jésus. Si l te gen yon maladi nan kò l, pandan l touche machin ou, pandan l touche w, pandan l ba w akolad la, m deklare ke l resevwa gerizon, ke l resevwa gerizon fizikman, au nom de Jésus, mantalman, antyèman, dans le nom de Jésus-Christ. M deklare kèlkeswa fòm yon moun vini pou l touche w, se pou l resevwa gerizon, se pou l resevwa lapè, se pou l resevwa lajwa, se pou l resevwa, oh, tout sa ki bon kay Bondye. M deklare, alelouya, ke tout sa bouch ou deklare, tout sa bouch ou di, se pou w resevwa yo dans le nom de Jésus-Christ. M deklare w beni. M deklare, se tèt nou ye, nou p ap janm ke. M deklare se anlè nou n ap toujou ye, nou p ap janm anba. M deklare se devan n ap toujou ye, nou p ap janm dèyè. M deklare se pou moun, alelouya, lè yo lonje dwèt sou ou dans le nom de Jésus-Christ, se pou Sentespri ale touche yo, pou yo di non, moun sa pa nenpòt moun, se yon moun beni, se rachte de Letènèl. Ou pa nenpòt moun. Dans le nom de Jésus-Christ, ke men w beni, ke zye w beni, ke zòrèy ou beni, de sa zòrèy ou ap tande, ke zye w beni, de sa l ap gade, ke bouch ou beni, de sa l ap di, ke pye w beni, ke kote Bondye ba w, kote w pile, ke l ba w l kòm eritaj ou. Ke vizyon yo reyalize dans le nom de Jésus-Christ. M ap kite nou avèk lapè Bondye, lajwa, sante, viktwa, siksè sou tout fòm. Ke Bondye beni fanmi w, ke Bondye beni zanmi w yo, ke Bondye beni antouraj ou, ke Bondye beni Facebook ou, ke Bondye beni YouTube ou, ke Bondye beni machin ou, ke Bondye beni tout sa w genyen, tout sa w posede, ke Bondye beni. Ou apye, ou gon soulye, e anba l pete, se avè l ou pral legliz, pèsòn pa wè w, ke Bondye beni w, ke Bondye etire soulye sa nan pye w, li ba w milyon dè milyon soulye. M sonje lè m te konvèti, avan m fini, m te gon sèl ti tenis, m te konn al lekòl Sant Detid Limyè. Avè l m al legliz, avè l m konvèti. M al legliz dimanch avè l, moun ap ri m. M te gen mayo, m konn al nan sèvis, mayo lekòl mwen chire, m konn koud li, m met valiz la pou yo pa wè l. O, ou gen temwayaj wi pitit gason. Bondye sòti lwen avè w wi. Bondye ba w pawòl pou w remonte lòt moun ki santi yo imilye, yo santi abandone. M santi, o m gen kondisip mwen la, m pa konn si y ap tande m, si y ap swiv mwen, ki patou dan lemond. Yo konnen, o, alelouya, Bondye sot lwen avè m. M pa ka imilye moun. M pa ka desann moun. Paske Bondye sot lwen avè m. Pou m fini etid mwen, sa m konnen m pase. Bondye pa janm kite m double yon klas. Paran m pa ka peye lekòl, li toujou fè lekòl peye. Lè m panse m pa pral nan egzamen sa, Bondye fè yon kout gidon. M vin sonje m pa ka, lekòl pa ka peye, m te al konn al lekòl maten, m pa vle. E rèv mwen, rèv manman m se pou m yon doktè. O, lavi. M di non, se pou m fini etid mwen. M di lavi twò di Ayiti. A, m pase mizè wi. Bondye pa janm kite m double yon klas jiskaske m rive an reto. Pandan m an reto, Bondye fè yon kout gidon l voye m Ozetazini. E m fini etid mwen. Manman m pa wè rèv la, li mouri. Li te vle pou pitit gason l lan yon doktè. Li pa wè rèv la, men pitit gason l la, l ap sèvi Bondye. M ale lekòl pou doktè a vre m pa fini. Nou konnen, anpil moun rèv yo, yo konn vle yon doktè, yon avoka, pafwa yo pa reyalize sa yo te vle ye a, yo nan yon lòt pati. Kenbe Bondye fèm, rete kay Bondye. Bondye sot lwen avè m, m gen temwayaj. Bondye pa kite m double yon klas akoz grandè l, pouvwa l. Gen kondisip mwen m konnen k ka anba live la, yo konnen kijan ba yo te di m te lekòl Sant Detid Limyè. M gen kondisip mwen ki konnen ki move jou, ki move. Bondye gran, Bondye fidèl, m pa ka pa sèvi Bondye. Menm lè tout moun pa vle sèvi Bondye, mwen m ap sèvi l. Moun vle sèvi Bondye lè yo, lè tout bagay bon, mwen m ap sèvi l nan bon tan, move tan, kèlkeswa jan sa ye. Se pou m wè l. Li di l ale, l al prepare yon plas pou mwen. E pou anyen sou latè nan mond sa pa fè m pèdi plas sa l al rezève pou mwen an. Se pou m wè l fas a fas. Menm lè m ta gen elikoptè, menm lè m ta gen djèt prive m, menm lè m ta gen avyon, pou m pa janm pèdi gras sa, pou m konnen m gon randevou pou m wè Jezi fas a fas. pou anyen nan mond sa, okenn vanite nan mond sa. Machin, kèlkeswa sa l ye a, fè m rate randevou sa. Gen anpil moun, se yon machin ki fè yo pèdi gras. Gen anpil moun, se yon kay ki fè yo pèdi yon gras. Gen anpil moun, se timoun yo ki fè yo pèdi gras. Yo te nan levanjil, yo vin chite, yo mouri nan lemond. E bagay ki di wi, lè w te konvèti, ou te konn lapawòl pou w vin chite, pou dyab manje w pa gentan tounen. Rete fèm, rete kay Bondye. Bondye beni nou. Ke san Jezi kouvri nou. Ke san Jezi vlope nou. Ke san Jezi kouvri nou. M renmen nou. I love you guys. Bondye beni nou. Rete avèk lapè, rete avèk lanmou. Bòn fen.